Tout sa m te sipòte yo, wi. M di, Seyè, se ou k ap ede m. Pandan m nan tribinal la, moun ap pale anpil, se Jezi ki devan mwen. Pou koz levanjil mwen la. Paske m t ap fè levanjil. Legliz la, Bondye beni w, wi. Paske m te nan travay levanjil. Alelouya! Lè m ap desann, lè m ap desann pou m tande, y ap di, kenbe kadejakè a, touye l. Se Jezi m sonje, wi. Alelouya! Sa yo pa entimide m non. Yo pa atenn moral mwen non. Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Toko yala kina o. E mesye, ke n vle l, ke n pa vle l, lè a pral rive. Ke n vle, ke n pa vle l, lè a pral rive. Toko yala kina hona mana. Ke n vle, ke n pa vle l, lè a pral rive. M pa bezwen konn non w, m pa bezwen konn pwofesyon w, m pa bezwen konn kote w rete, m pa bezwen konn kisa w te, ki tit ou, ki pwofesyon w, lè a pral rive. Toko yala kina hona. Toko bilango. E lè lè a rive a, nou pa bezwen avoka non, mesye. Gon lè k pral rive, tout avoka w te bezwen, se nan mitan legliz la. Debi legliz la pa t gen avoka. Ayayay. Legliz la, ke Bondye beni w. Debi legliz la pa t gen avoka. Men nan fen legliz la, nou p ap bezwen avoka. Nan fen legliz la. Pastè Gamaliel, èske w dakò? Jan l pase, l pase. Jan l pase. Jan l pase, l pase. Nan fen legliz la, nou p ap bezwen avoka. Woy! Amèn, amèn, amèn. Gen de bagay, gen de bagay ki pral rive. Nou p ap bezwen avoka. Avoka ap enpwisan. Li p ap kapab. L ap depase l. L ap nan lo a. Amèn, amèn. Se kounye a nou bezwen yon grenn avoka. Men pi devan nou p ap bezwen. Woy! Tutukuyaraki. Pa bliye, nou te preche yon mesaj la, nou te di w, dènye tan ap fè apèl a premye tan. Pou yo mete l an paralèl. E sa yo rele paralèl antitetik. Alelouya. Amèn. Apot Gamaliel, li mwen non. Pou nou ta fini pa sa. Men kòman legliz ap edifye, wi. Ann ale non. Ainsi. Ainsi, oui. Nous ne serons plus des enfants flottants et emportés à tout vent de doctrine. Wi. Mesye, èske nou wè la m ka m aksepte moun flotan isi a? Ainsi, nous ne serons plus des enfants flottants. Flotan devan flèk, yenyen. Li pa ka fè yon priyè. Li pa ka balanse yon kantik. Li ap chante, J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure, oh, auprès de moi. Présence divin, chef de ma foi. Dan griyen. M pa vle w kòm manm. E sa yo rele enfant flottant. Ou pa gen vi anndan w. Ou pa gen vi anndan w. M pa vle w. E m pral kòmanse, m pral kòmanse mete nou deyò isi a. Mwen chak grenn fidèl mwen yo, se pou m wè dife ap sot nan je nou. Ann ale non. M kanpe sou sa. Wè, bay sa. Ann ale non. Emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes. Par la tromperie des hommes. Lè w enfant flottant, ou pa ka kanpe. Nenpòt moun ki di w yon pawòl de pastè Amel, ou di, m pa t panse sa non. Mwen m pa la ankè. E Bondye ki konnen. Yon moun la, ou pa konn afè yo. Mwen m pa antre nan bagay moun pa ta. Dan griyen. Pè kèkè bouy bave. Eskize wi. Dèyè dlo. Ann ale. Ann ale, pastè. Enfants flottants et emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes, par leur ruse dans les moyens de séduction. Ou wè li? Par la tromperie. Par la tromperie dans leurs moyens de séduction. Sètadi ke gen sediksyon k ap vini. Sètadi ke fò w fèm antanke legliz Jezikri a. Ann ale, ann pase. Mais en professant la vérité dans l'amour, nous croîtrons à tous égards. Ou tande kisa l ye? En professant la vérité dans l'amour, nous croîtrons. Ah. N ap grandi, n ap grandi. E sa vle di nous croîtrons à tous égards, n ap grandi. En professant la vérité. Oh. Mwen renmen w, men m ap ba w verite a. Mwen renmen w dans l'amour, wi. M ap di w konpòtman w pa bon. Pa bon. M ap di w, ou joure sa se yon bouch, yon bouch Èzili Freda. Lè w ap di betiz, men dans l'amour. M ap di w si w pa chanje, w ap sanble yon mal chen. W ap sanble yon manman chyèn. Men dans l'amour. Poukisa m di w sa? Pou w ka repanti, pou w ka sove, pou w ka al nan syèl. Amèn, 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 legliz Bondye. M ap di w, ou pa gen dwa nan mennaj. Rete rèd. Poukisa m di w sa? Pou m pou renmen w, pou dyab pa bwote w. Amèn. M ap di w jan w ye a, ou pa gen dwa jenn gason pou lage kò w nan pederas. M ap sanksyone w. Oh, pastè, m vle sove. Pastè, ede m non. Pa mete m deyò non. Pa mete m deyò. Ok, m p ap mete w deyò. Men fò w konnen ke e gason w ye. Bib la kondane vis sa. Ou pa gen dwa lage kò w ladan l. Kounye a la m ap sanksyone w. M p ap manje avè w, m p ap nan griyen dan avè w. Poutèt kisa? Paske m renmen w. E tout pastè w wè ki fèmen je, tout pastè w wè ki fèmen je sou fidèl yo, yo rayi nou tande. E dim nan yo renmen nan men w, men yo rayi w. Dim nan yo renmen. Men yo rayi nanm ou. Yo pa gad, yo pa gadyen. Isi a, lè n sanksyone, premye sa nou sanksyone se e pòch ou, dim nan, anvlòp la. Nou di w m pa vle l. Si m pa ka jwenn nanm ou pou Bondye, m pa bezwen kòb la. Amèn, amèn, legliz la. M pa ka jwenn nanm ou pou Bondye. M pa ka kontwole w. M pa bezwen kòb ou. M di w kenbe l. E si w pa vle kenbe l, m ap di w, m ap di fout nan tèt. Pou m ka sove w. Legliz la, ke Bondye beni w. Ou wè, lè m ap pran pwen sa yo, m kite yo konsa paske m reziye mwen. Ou wè, lè legliz la, li fin kontwole, gen fondasyon, gen edifikasyon. Apre sa, gen pwoteksyon. Ou solidifikasyon. Ou wè li? Ou wè li? Gen pwoteksyon an. Sa di ke kounye a, pandan w legliz la, dyab pa ka manje w nenpòt kòman. Li pwoteje w, ou dòmi, ou leve. On grenn bal pa ka sòti pou l chape vin pran w. Ou pa aza. Ou pa, hein? Ou pa zwazo. Nonm nan pa ka rete pou l panse pou l di l pral kidnape w. Kidnapè yo, men nou derespektan. Nou frekan, nou derespektan. Pou rete w di w pral kidnape yon homme de Dieu, yon servante de Dieu. Kòman w parèt yo kidnape w la? Bon, ban m di w yon bagay. Ou wè kounye a la, m di, gen moun ki te fèk manm legliz mwen, yo te kidnape l. Malgre sa, li fè efò l. M felisite malgre sa, l fè efò l. Bon, yon vrè manm legliz pa m nan, ou pa ka kidnape l non. A kisa w ap kidnape l la? Pa betize non, monchè. Ok, nan men w. A voye w. Kiyès ki patwon w? Pa ka anwole w. Ki lespri ki nan tèt ou? Gade, ou wè nan peyi sa, mesye avèk Bib an men nan. M ap imilye nou avèk zam nan men nou an, nan konpayi etranje oubyen konpayi nasyonal nou konekte a. M ap imilye nou o non jiskaske nou elimine si nou pa repanti. M fini wi, m reziye m. E kanpe m kanpe wi. Ou konnen m ap pale avè w la, m gen levanjil pou dezèdtan la. E gen sa yo rele finalizasyon legliz la. Lè Jezi fin pwoteje nou, pwoteje nou, pwoteje nou. Lè nèg konprann sistèm dyab, sistèm lòm, sistèm leta konnen yo ka elimine tout kretyen. Epi Jezi di final legliz la, kòmansman an te nan men m, final la nan men m. À la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel. Les morts en Christ ressusciteront. Nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés sur les nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Gade, m ap di w bagay. Di, gade, di démon, ni démon e ni moun. Bon, m pral di w bagay. Ouch, eskize m, eskize m. Gade, m ap di w bagay. M ap di w bagay. Menm si w ta gen yon démon nan ou, yon vye maladi, yon démon, ou mande l pou l deplase, li pa vle deplase, di l m regrèt sa pou ou gen anlèvman. Di m regrèt sa pou ou, final la pou mwen. Pastè Basia, final la pou nou. Amèn, amèn. Tout pastè nan peyi a. Apot Felor, final la pou nou. Amèn, amèn, amèn. Jean-Luc, pastè Jean-Luc, tout pastè Boston yo, tout pastè Pòtetwat yo, tout moun, tout lidè, tout kretyen Pòtetwat yo. Final la. On démon ka maltrete w. On démon ka malmennen w. Kenbe pawòl sa. Pou di l, an verite, Jezi pa negosye final li. Mwen menm m p ap negosye final la. Final la pou nou. Lè w tande a la vwa d'un archange lan, démon gentan tranble. Menm si l te nenpòt kote l ye, li pa ka rete. L oblije ale. Maladi a oblije ale. Maladi a oblije ale. Maladi a oblije ale. Maladi a oblije ale. L oblije ale. L oblije ale. Lorsque ce corps mortel aura revêtu l'immortalité, à